lontan. Tout sa l te konn fè yo, m ka fè yo. Sa w panse? Se vre cheri. Wi, si menm nèg sa pa t la la, se mwen k konn sa m ta pral fè. Cheri, fò w pridan wè l pa parèt. Ba ak sa. M pa konn sa l vin fè la non. Epi, sa l di w lan, pa mete l nan tèt ou non. Bagay lòt la. M kanpe avè w jiskobou, Bibi. Jiskobou, sa fèt baz. Cheri non, cheri non, se pa konsa. Yo, afè pa m wi. Ou kòmanse sou men nou de Max. Yo, m pa sou pou la, m pa sou. Nou tou lè de n ap bwè, m pa wè pou ki rezon nou oblije ap bwè konsa. Cheri non, tande. M pral met sa nan tèt mwen la, m debarase m nan tèt. Non, lè pwoblèm sa yo ye big mwen se bay tèt ou kouraj. Bebe non, si w vin wè zanmi w, moun nan se zanmi w li, ou pa ka ap ba l konsèy sa, se yon lòt konsèy pou w ta ba li. Ok, kisa w vle ou menm? Kisa w vle? W ap pale ansanm avè m, di l pou l pran ti tan. Se Davidson ki gen pwoblèm ou se mwen ki gen pwoblèm nan? Sa k pase w la? Ok cheri, ann kite sa, ok? Non, sa k pase w la? Non, be, ann kite sa. M wè w plis bay pwoblèm nan, te kòmsi w gen pwoblèm nan. Cheri, ann kite sa. Ou mèt ale, ou mèt ale. Oh. Yo, wè zanmi, fi pa janm bon bon konsèy men sa m di w la se pou fè. Fi a ale jisteman, bay tèt ou kouraj men, chèche yon lòt fi men, sa k pase w? Sa vle di pou sa w ap bwè konsa men? Sonje pitit la men. An pale sa wi, gwòg la gou papa. N a pral sòti monchè, nou pral fè lari piti, nou pral fanm nan ale men n a pral fè lari. Pa okipe w. Madanm ou pa ba w pwoblèm wi men. Ale monchè. Men l ap vini. Ben, ou poko prale? Kounye a m rive la si m poko prale, sa k pase w? Yo, non, m bezwen ale. Ban m di w, fè madanm ou konfyans. Tout sa madanm ou mande w, fè yon efò pou w ba li. Se pa paske ou anba lòd, se pa paske ou makabe, ou jan moun yo di a. Fè madanm ou konfyans. Madanm ou mande w plezi, ba l plezi. Ah, donk ou konn pwoblèm ou ki sa fè madanm ou ale men. Ou konn pwoblèm ou. W ap ri nan madanm. Non monchè, men poukisa w ap di m sa, mwen m te toujou fè sa wi men. Si madanm mwen ale yon jou m pa ka rete pou pwoblèm non. Sa k pase Madanm ou mande ale. Sa k pase? Sa w di la? Si w ale m p ap gen pwoblèm, m ap cool. Ou panse si w ale mwen m ap gen pwoblèm tou? Pa vin fè diskisyon la, jere fwaye Sa k pase w la? Non, ou pa ka vin wè moun nan se vye konsèy m ap pale w pou konsèy w ap ba li, epi kounye a w ap vin di m sa. Yo, hold on, m ale tande men. M ap rele w. Pa gen pwoblèm freo. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M oblije anfòm men ou konnen tout pwoblèm k ap pase yo, m wè w, kè mwen ti jan kontan. Ki pwoblèm ye la? Konnen w ap pran pòz ou pa konnen. Ah e vre, yo di m fi a ale? Tèlman w pa moun ou menm, tèlman w pa bon. M te konnen w ta pral vin sou tout bagay sa paske w, bon, m pa pral di kòmsi se yo k ban m madichon kòmsi pou sa rive m non. Kòman madichon an? Bon, sa te dwe rive w deja. Paske w pa moun, vagabon twòp. Pa di m ou fè fèt. Poukisa m fè fèt la? Ban m di w, wè sa k rive m nan, li te ka rive nenpòt moun. E m swete l pa rive yon lòt moun. Paske otomatikman, ou t ap mennen yon vi, ou vin chanje. Pandan w chanje a, se lè sa, sa vin pase, li vrèman mal. Non, gen de bagay ki rive yon moun, fò w konnen se moun nan k chèche l. Bon, m pa ka di w m pa chèche l non, m konnen m te fè yon pakèt erè. Se lòm m ye, m te ka toujou fè erè, men otomatikman m konsyan de erè m te fè yo, m chanje l. Moun ki nan vi m nan sipoze konprann mwen. Pase non. Mèt antre wi, chita non. Chanm ou bèl wi kòmè. Mèsi. Chita, m ap vini, pase, pase. Sa k pase menm? Mwen anfòm. M ap vini kounya, ban m yon segond. Felisitasyon kanmenm, chanm ou bèl wi. Mèsi cheri. M ap vini bebe. Enben ok, pa gen pwoblèm. Waw! Kèt. Sa k ap pase la? Mennen m lakay li, nan chanm li, tout bagay. Chh! Pou m pa konprann bagay sa non. M ap tann. Ou chanje Dev. Ban m di w, ou p ap janm konprann mwen. Si w ta nan plas moun ki te nan vi m nan, ou t ap gentan wè mwen chanje. Paske tout sa l te konn bezwen m fè yo, m fè yo. Tout sa m ta sipoze fè pou m fè madanm mwen oubyen moun ki nan vi m nan felis, fyè, m fè yo. Pa ban m, Dev chanje. Antouka. Ban m di w, pa gen yon prese konsa. M vin yon lòt moun. M vin yon lòt moun. Kòmsi se fòmate yo te fòmate m tounen a zewo. M se yon nèg ki fidèl, m pa nan Fidèl! Bravo. Ban m di w, m tèlman fidèl, Gen moun ki ka panse m se petèt pitit Fidel Castro. Ah bon, m ale. Ban m, pa kouri. Ah, kite m ale, Dave, nan wout mwen vin bloke. Kilè w panse m a wè nou ka wè ankò? Kòman, kòman, m konn abitye wè avè w? Sa yon koze. Ban m di w, ou konnen vi m chanje kounye a, m gen dwa toujou bezwen yon moun tankou w bò kote m pou nou pale. Ou chanje men li pa chanje pou mwen, monchè. Angela, tande m, Angela tande m. Ban m di w, m vle pou ban m 10 minit nan tan w. Ann pran randevou pou n rewè ankò. Randevou? Wi. Non, m pa gen tan a pèdi. Ah, tande m. Kilè w panse m ka rewè ankò? M pa konnen. Ban m di w. M mèt rele w? Èske w ap debloke m? M poko konnen non, m al panse sou sa. Oh! Epa w gentan chanje rad? Wi, gen yon pwoblèm? Non, jisteman, m te wè w vin yon rad ou gentan chanje, sa k pase? Non, pa anyen, m lakay mwen. Ah, bon, men ok, pa gen pwoblèm non. Ou wè l fè m byen? Non, vrèman, vrèman nice, anfòm, vrèman bèl, vrèman bèl timoun tou. Felisitasyon. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Mete w alèz wi, ou lakay ou. Non, m alèz, wi, m alèz, m alèz. Ou wè m alèz. E ap yon telefòn kenbe nan men w. Sa k pase? M anfòm mwen menm. Anfòm. Anfòm. Bon, daprè tout sa nou fin pale deyò a, m pa kwè ki rapò m te gen m te vin la. Jisteman, kòm ou di m vini, m vin vizite w, se zanmi, se zanmi madanm mwen ye. Men, gen yon pwoblèm. Si w vin lakay mwen, m la pou kont mwen, m pa gen pèsonn avè m. Pa janm gon moun ki vizite m. Sa k fè sa ou pa gen mennaj? Non. E petèt m pral gen youn trè byento. Bon, m ta swete sa. Si w se yon bèl timoun, fò w chèche yon moun kanmenm. M te di w sa yon lè deja. Wi. M sonje w te di m sa vrèman, epi m vin panse sou sa, m fè chwa de moun mwen an kounye a. Tèt chaje. M pa konnen si li menm l ap enterese, epi tou si li menm l ap vle, men. Bon, m pa konnen. Se chwa w. Bèl wi. Ah, pote sa, ale. Kiyès ki fè yo pou ou? Yon studio m t al fè. Non? Non, li pa gen tan pou l fè yo. Sa k pase? Si se mwen, m t ap gen tout tan mond lan pou m fè yo pou ou. Pou mwen? Ya. Ou e pa w etone? Non, m vrèman etone. Ou se mari zanmi m, non? Byen si m konn sa. Epi, m ka fè zong mari zanmi m pou li yon jou. Men si l ta rive konnen w fè zong mwen, kisa w panse l ap panse li menm? Men sa k ta pral di l sa? Non, pa di m kanmenm. Sa k ta pral di l sa? Non, pa gen moun ki t ap di l sa, men jisteman m t ap wè l enposib, ou konprann? Oh, si m ta chwazi di w m ap fè zong ou pou ou, ou wè l enposib? Bon, m pa di l ap enposib, sitou si madanm mwen ta la, ou konprann. Mwen renmen jan cheve w fèt la. Kòm lè w rive pou w ale, m vle pou w ale an byen, m pa vle nan kenbe w pou w vin fache. Men m ta renmen aswè a ou bon panse ansanm avè m. Panse avè w. M vle pou m ret nan memwa w aswè a. Avè w, Dave. Pou m panse avè w, ben m gen tan. Bon, ou ka fè yon sèl jou panse ansanm avè m, depi lè m nan pwoblèm nan, maten, midi e swa, m toujou panse ansanm avè w. Pou m panse a Dave. Kote m gen tan pou m panse avè w? Angela, ban m di w. W ap debloke m mèt rele w? Dja, ok, m ap panse sou sa. M ap rele w aswè a. Dja. M swete w rive an byen. Ciao. Ciao. Si yon jou Christelle ta panse m la ansanm avè w, li ta konnen m vin lakay ou e m nan chanm ou ankò menm. Men Christelle konnen m jis ap m abite seule, ou ka pa te pase wè m, se zanmi w mwen ye tou non. Ou se zanmi, ou se mari Christelle, mwen se zanmi Christelle. Ou ka vin wè m. Wè m konn sa, men non plis tou Christelle pa oblije konnen. Non, m wè l enposib, m wè l enposib vrèman. Sa k pase? Sa k koz? Ou pa santi w alèz bò kote m? Epi tou l kòmanse fè yon lè, jisteman fò m ale, ou konprann, fò m ale, gen bagay fò m al fè. Ou konprann, m p ap ka ret anpil. Kounye a w vini la, ou gentan vle ale, yon ti kal tan anplis. Nou fè anpil tan deyò, ou konprann, fò m ale jisteman. Non, fon ti tan toujou. Non, gade. M tounen trè bonè. Bonjou bonswa tout moun, tou depann de lè nou tap gade feyton an. Map di nou mèsi paske nou te pran tan nou pou nou te gade jis rive nan fen an. Travay la ap kontinye. Pou nou kontinye travay la, map mande nou pou nou abòne avèk chanèl la pou nou pa rate okenn epizòd. Nap abòne, nap peze ti klòch notifikasyon an pou nou resevwa notifikasyon chak fwa nou mete yon videyo, chak fwa nou mete yon epizòd nan feyton sa sou chanèl la pou nou pa rate okenn. Epi map mande nou pou nou edem patajel nan gwoup Facebook, WhatsApp, nenpòt kote nou ye, patajel ak zanmi, avèk fanmi pou plis moun ka gade feyton an. Map di nou, feyton an de jou an jou lap vin pi bèl. Kontinye abòne, kontinye pataje, epi ret tann feyton an, nap vini pi move, pi rèd chak jou, chak epizòd ap pi bèl ke yon lòt. Babay tout moun, nap rankontre nan yon lòt epizòd. Babay.